Se madanm papa m li ye wi. Ok. Se madanm papa m wi. E fanm nan m di w la wi. Wi, se madanm papa m li ye menm. Kilè m ap bwè w sou? Sou menm. Se madanm papa m li ye. Se madanm papa m li ye. Oh, ou fè m sezi menn. Bon m ale. Kite w la tande. Kisa? Nèg kraze m, menm lè m ta konnen m ret 2 jou pou m mouri an, nan 2 jou a m ap ba l 2 kalòt kanmenm. An! Manzè gen lòt nèg? Pou jan m kwè nan manzè gen lòt nèg, epi m pral mouri pou li? Nèg kraze m, m ap touye l plat! Madanm, ou pa wè ou pa janm wè m? Travay la k ap ban m pwoblèm konsa, m pa gen tan. Ah, depi lè m kite lòt bò a m vin ret la w lage m ou pa janm wè m. E pa konsa moun gen zanmi. Ki bò sa pitit? E Junior k ap pede ban m pwoblèm konsa. Depi lè Junior fin jwenn travay sa, Junior pa gen tan pou mwen. Junior annik pase lakay la, pote rad vini, vin manje. Ah, madanm, anfen. Ah, madanm, ou pa bezwen kouri mete mal nan tèt ou. Gen dwa li pa gen tan vrèman vre pou sa. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Bon, m sonje jan w te ye avèk Junior kounya la. E travay lan gen dwa pa gen tan. E 3 zan m gen a Junior. 3 zan m gen m ap viv ansanm a Junior. Junior te konn ap viv byen ansanm avè m. Depi lè Junior fin jwenn travay la, Junior e pase, ale. Menm dòmi Junior pa dòmi lakay mwen ankò. Ah, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Bon, ou wè jan m te konn ap pale w de Ricardo, bon, tout sa l te konn ap fè m yo pa t janm sa. Depi lè l vin jwenn travay pre, li vini alè, li ban m tout lanmou m bezwen, tout love mwen nòmalman. Sa m te panse de li a, e pa t janm sa. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Ah, madanm, Junior vin lakay la. M rekonèt li byen wi. Ou rekonèt li? Wi, m rekonèt dam sa byen. Ou wè dam sa? Li posede. Li posede pa dyab, dam sa ou wè a. Li posede pa dyab. M ap ba w. Ou rekonèt yon ti eleman k rele Begens, bon anba kay manman m nan? Wi, m te rekonèt li. Eben, Begens annik rete konsa. Begens mouri. A dam sa l te ye wi. Sa w di m la? Ou wè? Eleman ankò. Ki rele Dabens. Dabens rete konsa san malad. Dabens mouri santi, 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 menm sant li yo pa ka pran. Dam sa ou wè a. Wi cheri. Mwen pran katon sa. M ba w de katon sa yo cheri. De katon sa yo m pral ba w senyè yo. Mwen ba w senyè yo wè. E 12. E mete 30. E premye katon an li gen 100 mil reyal sou li cheri. 100 mil reyal? Lòt la gen 50 mil reyal sou li cheri. Ou kwè sa? Wi, li gen 50 mil reyal. Banm senyè yo byen wi. Madanm ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non, mete tèt ou an plas, ou gen dwa wè sa w panse a e pa janm sa. Konsèy m ap ba ou, mete tèt ou an plas pou w wè si tout bagay ap byen mache. Dayè li gintan di w li pral pase papye kay la sou non w. Ou pa bezwen nan bay tèt ou pwoblèm, gade kijan w gentan vin megri en. Pa fè m sa non madanm, mete fanm sou ou tande. Ebyen pa gen pwoblèm non. Chéri. Hein? Kòman, sa k pase menm? Sa k pase kounye a? Kounye a se la kabann ou ye? Non cheri, m vin la, mwen pa t vle. An, sa vle di ou rantre, Ou pa antre vin dòmi, se la ou vin kouche kounya, se la kabann ou ye, se konsa bagay yo ye kounya? Non cheri, non, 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 se pa sa. Vini, lè m vini an, m pa t vle pran tan w. Paske ou konnen m antre ta, m pa ret la ta, m pa t vle pran tan w. Ou antre ta, ou pa t vle pran tan? Chita, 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 m pale yon bagay avè w, chita, chita. E vè sa, sa k ladann la? Cheri, chita. Kounya la se konsa ou fè nwit nan lari ap bwè tafya epi tou antre la ou vin, chita, chita. Ou vin, ou vin. Chita. Ah. Konbyen tan m gen avè w? M gen bon tan avè w la. Depi lè m avè w, ou di m e kretyèn ou ye, pa vre? Wi. Ou konnen kretyèn e pa legliz ou te jwenn mwen? Ou sur? Ba legliz ou toujou depi ou rekonèt mwen kibò ou toujou wèm ou wè konbyen fwa ou wèm sòti pou m al nan yon lòt kote ki pa legliz. Konbyen moun ou pase, konbyen nèg ou pase deja pandan w avèm? Anvan w avèm, anvan w t avèk mwen, konbyen nèg ou te gen? M pa konprann cheri, poukisa kesyon sa yo kounya nou pat gentan pale, ou konnen kòmsi m te konn ap frekante pil moun avan w bagay sa yo? Ou ap mande m konbyen nèg mwen pase. Cheri pa kache m anyen. Mete m alèz. Pase mwen m konnen ou di me legliz ou ye. Bon lè m panse m avanse kounya pou m t ap kache w cheri. Men si w gen yon bagay bagay ki gen rapò avèk bagay satanik bay dyab nan kay la fò w di m. Pase e pa. Kòman bagay dyab? E kleren ou sot bwè la ki fè w ap pale vye pawòl la? Ki kote ki bagay dyab sa bebe? Pase jan m ye la m pa m wè lavi manje. Sa vle di m ka manje w? Depi dat m avè w konbyen fwa w wè ou menm gwo tèt fè mal ke se mwen ki anvi manje w? Non m pa di sa men m pa ka konprann. Lè fini. Sa w pa ka konprann la cheri? Kisa w pa ka konprann? Gon pakèt, gon pakèt bagay, gon pakèt bagay. E sa k mete m nan eta sa tou. M vin kòmanse ap doute de ou. Pase bon, mwen menm Jòy, m mò avèk Jòy. M mò avèk Jòy devan machin ou. M di ou konsa, m pa vle ou nan sèk Jòy. Chak jou m di w sa. Ou vin pi zanmi Jòy, chak jou ou vin pi zanmi Jòy. Poko Jòy, ou pa rekonèt Jòy? M rekonèt Jòy, men m pa ka dakò pou madanm mwen twò kole, kole a yon nèg. Bon, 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 m pap kache w. M pran telefòn mwen, m moutre yon moun foto, moun nan di m wa Jòy. Sa vle di si w. Wi, moun nan di m. Epi w pa konn lòm, depi yo wè w moun nan yon fwa se avè l, an, ou poko janm konn sa Jòy ye pou mwen? Non, ou pa janm mete m alèz non. Ou toujou di m, di m Jòy byen avè w, mwen m pa janm konnen. Jòj E youn nan rezon k fè m vin la, m. Men w pa konn Jòj e a sè m li ye cheri? L avè m tou? Bon cheri, te m di w. Ou pa janm konn sa e a sè m li ye? Bon cheri, talè. Ou konnen, mwen avè w e dyalòg ki toujou mete nou rapwoche. Bon m di w yon bagay. E avè m ou ye, pa vre? Ou konnen m p ap mete w nan lari. M pa gon bagay ou m pral pale avèk mwen. Ok? Mete m alèz, alèz. Di m, èske ou pran angajman, bagay ki gen rapò avèk dyab pou peye angajman chak ane jan moun yo ap fè l la, kòmsi, di m byen cheri, ou mèt pale pale avè m wi, pa pa Ki pawòl sa yo? Kote w jwenn a bagay sa w ap di la cheri? Talè, sa se yon kesyon de vi ou mò l ye. Ou mèt pale avèk mwen. M pa gen pwoblèm. M prè pou m, mwen m tèlman renmen w cheri m prè pou m mouri pou ou, m prè pou m fè tout bagay pou ou. Men fòk mwen konnen, fòk mwen alèz. Cheri sa k ap pase w la? Kote w jwenn a bagay sa w ap pale la? Konbyen fwa w te konnen m avè w te tande m t ap pale de yon angajman ansanm avè w? Men cheri, ou gen dwa t ap kache m. Cheri, wè ou gon tafya nan bouch ou la ki ap tiye m nan vizaj mwen la. Se tafya sa k ap moutre tèt ou la ki fè w ap pale jan de bagay sa yo la jodi an la, maten sa la. Ou leve yon tafya nan tèt ou ki vin fè w, m pa konprann ki mòd pawòl sa w ap pale avè m nan la. Cheri, e pawòl serye m ap pale avèk ou a wi. E pawòl serye m ap pale, konbyen fwa w te konnen m te di w m te gen yon angajman oubyen m te bagay. Ou konn sa k pase cheri, lè tafya a pase nan tèt ou, ou kote w wè w te sot dòmi m pa konn si e ka vye fanm ou an te sot dòmi, al dòmi, ale lè w tounen lè w al desann tafya w la n a pale. Paske depi tan ou te konnen m te gen angajman. Kèt. Sa mwen vle di m la? Sa s on bon okazyon pou. m fè manzè peye m sa l te fè m an. Ban m gad si m pa jwenn nimewo Mitra sou telefòn mwen. M al rele l. Wi, alo cheri, kòman w ye la? Bon, e pa m pa janm tande w. Ah, ou konnen, nou la. Humm. Ou wè sa w t ap esplike m nan pitit mwen. Humm. M jwenn li pitit ou wè Junior li gon li gon fanm l ap okipe pitit m konn fanm nan pitit mwen. Wi. Fi a rele Juna, Juna l rele. Humm sa fi sa ap esplike m pitit. Wi, li di m konsa nèg la ap byen okipe l la pitit, li gon katon ki gen 100 mil reyal sou li, se achte machin ba li, m tande menm kay, papye kay li pral pase sou non l pitit. Wi sè m, jan w tande a. Enhen. Enben tou prè lakay la wi fi a rete, tou prè lakay la. Ou ka pran 5 minit konsa epi depi w fin jwenn lakay la ou pran 5 minit ou mache annapre ou jwenn kay fi a. Li rete nan yon kay baryè wouj grena e kay la fèt an bwa, li pentire, bwa yo pentire an nwa. Wi madanm. Pa mete m nan zen non sè m. Pa vin mete m nan zen. W a chèche konn plis enfòmasyon de li. Pa mete m nan zen. Ok madanm, na pale. Ou tande sa m di w la, pa mete m nan zen non. Dakò cheri, na pale plis. Fò m fè manzè peye m sa l te fè m nan. M p ap gade sa konsa vre. Oh! Bebe! Cheri! Vini m pale w silvouplè. Ou fini? Cheri ou bèl wi. Oh mèsi. Ou bèl tou wi cheri. M fè ti manje pou ou, ou pa manje? M poko non. M pa tèlman santi m grangou non, m ap reflechi a kèk bagay m gen bezwen la. Sa vin fè m pa tèlman sou manje non. Mwen menm tou, cheri, m dòmi yon tèt fè mal yè swa. Sa k pase w menm? Mwen m ap panse. Sa w konnen m gen la beb? Mwen gen kabann nan. M gen kèk bagay, m gen pi fò bagay yo m vle chanje la. Men pi enpòtan se kabann nan. Ou konnen m gen yon pwoblèm nan do. M bezwen achte yon kabann pou do fè mal la paske doktè a te di m sa, m pa mwen m pran sa kòm avèk neglijans. M bezwen rezoud sa men kabann nan vrèman chè cheri. M t ap reflechi. Oh cheri. Te kwè m te di w a chanje kabann nan mwa k ap vini. Non, m p ap ka tann ankò non cheri paske sante m enpòtan pase tout bagay. Bon cheri ou konnen, mwen menm e pa di m di w pa achte kabann nan non. Ou konnen akoz de televizyon an nou vin gentan wè dèyè a la. Bon nèg la pot televizyon an vin la. Nou gon rès kòb pou n bay. Men cheri pou kantite kòb mwen gen cheri pou m bezwen ti bagay sa pou m pa ka achte li cheri poukisa m oblije ap redi. Cheri kabann nan m bezwen televizyon se vre nou te gentan òdè l li òdè men kabann nan m gen bezwen l m ap pran l tou m ap tou pwofite pran l m konnen aprè m ap fon poze m pran rès bagay yo. Ebyen se kounya la pou m ale cheri. Wi cheri e jodi a menm wi pou n ale paske m vle kabann nan bebe fò nou fè sa. Ebyen cheri tann mwen. Bon m pral m pral pran bous mwen. Men e kounya pou n tou ale wi. Men e bous mwen m pral pran cheri. Mwen m wè w ap mawon ou genlè pa vle bann fi yo wè w nan lari a la. Sa w ap di la cheri ki bann fi sa yo ou konnen m gen fi cheri. Depi lè ma wè w janm konnen m wè menm yon jou jan map mache nan lari yon moun te gade w. Ok cheri, pandan wap vini tou vin a bous mwen mwen silvouplè. Talè map vini. Depeche w wi paske lè ap mache pou lòj la pa fèmen. Oh cheri, m bliye yon bagay wi. Sa w bliye la cheri? M pa pran, m pa pran bous lan, e bous pa w la m pran wi. M pa konprann ou menm non se jis cheri, sa w bliye la? M pa pran bous, m pa pran bous la non, fon ti tann mwen, fon ti tann mwen, wè tann mwen la map vini. Kanpe la! Ey madanm, pa vire non! Ou vire m ap pete tèt ou anba bal. Non, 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 pa bezwen bay tèt ou pwoblèm baz. Banm sa. Sa w bezwen.